M al dòmi kay yon fanm m di w m ap fè lanmou avè l, se nechèl m moute pou m moute kabann nan. Bounda m jwenn a anpoul la. M sezi m di w, yon kabann 9.3, 14 blòk anba l. Epi timoun yo gen chanm gason anba kabann nan. M di w m sezi Louko, m di w m sezi wi. M ap fè lanmou m tande manman, bòn nwi, m di l bòn nwi tou. E non, gè m ye. Timoun yo ap veye m, mari m ap veye m tou. On kay ki pa lib, kay la pa lib. Je pense que je pa lib. Satan pi alèz ke Jovenel. Satan wi. Yeah. Wi. Jamè. On nèg ki prezidan peyi Dayiti, ou gen plis kòve nan men w ke Jovenel. Ou gen plis pwoblèm nan men w ke Satan. Ke Satan. Yeah. On nèg ki prezidan. Peyi Dayiti. Ou gen plis kòve nan men w ke Satan. Ke Satan. Oh! Jan peyi sa ye la a! Bandi, chimè, fatra, moun k ap bwate atè, kaka nan sachè, niche bòl, gen bòkè, pyas nan tèt, pye fann bòkè, kò nan pye, opresyon, tansyon, choukoungounya, kowonaviris, gen dyare souvan. Ban m di w, peyi kòve papa. M peye yon kay pou yon fi pou 6 mwa, 3000 dola. M sezi m ap dòmi wi. Pinèz fè kò sou mwen wi. Pinèz fè kò. M pa gen pwèl menm. M al a 1000 pwèl m a 3 pwèl. Yo manje pwèl mwen nèt Louko. M sezi. Oh Seyè! Ban m di w m soufri de sa Louko. M al preche yon mesaj nan zòn Jeremi. E lè m rive Jeremi, m wè yon jenn gason ki gon demon sou li. Mwen menm antanke pastè, kisa m fè? M poze men m sou fwontèn jenn gason an. Paske m te vle chase demon an. E pandan m ap chase demon sa a, m te gen kèk fidèl k ap ranpli de jwa, kèk fidèl k ap transfòme. E lè m gade, m wè nan fwontèn jenn gason an, l gen de kòn k ap pouse tankou bèf. Mwen menm antanke pastè, m lage Bib la atè, m kouri. M pa pral fè demon manje m nan Jeremi. Ayiti peyi kòve. Ayiti peyi kòve. E sèl peyi ki gen dan lemond ki fatige Jezi nan lapriyè. Ayiti wi. Ayisyen. Yeah. Fransè a fè inèdtan pou l priye. Ameriken an fè dezèdtan edmi. Kanadyen an fè inèdtan. Ayisyen an fè katrèdtan, sizèdtan, douzèdtan. Paske Ayisyen menm bale l mande Jezi nan lapriyè l. Menm bale! Manman priye m bale avè l èske m tou priye mal manman? Mwen mande Jezi plakatòks wi. Li mechan! Li mechan! Ayisyen fatige Jezi anpil. Fatige Jezi. E si Letènèl pa t gen resepsyonis li t ap fou. Si Letènèl pa t gen resepsyonis. Li t ap fou. Jan Ayisyen enmède l. Tout inè moun nan bipe l, rele l. Nou enmède l twòp. Nou mande l twòp. W ap tande li di plakatòks, balèn, kriminèz. E l p ap djòb. Letènèl p ap djòb, li pa gon bat chan kou l. E l ap siveye nou sou anlè a. Nou mande l twòp. Ayisyen mande Jezi twòp. Nou fatige. Nan syèl wi. Pale anpil ki nan syèl yèswa. Sa k pase? Chak nasyon ap bay kantite moun y ap bay nan syèl la. Etazini ap bay 2 milya. Lafrans 4 milya. Ayiti, Ayiti 15 moun wi. Poukisa? Ayiti, twòp defo. A ou pral kaka nan syèl la atè, kaka nan raje. Podyab Jezi Kris pral fè kòve avè w, bann salòp sal. Al boule kawotchou, gen bagay sa nan syèl la. Ou genlè fou menm. Reyinyon fèt, bon figi w mare. Reyinyon fèt. Oh, yo klè. Reyinyon fèt nan syèl wi. Yo klè. Pou kantite moun k ap monte. Nan syèl la. Ki ka monte. Yo Ayiti ka bay 15. Nan redi 15. Nan redi 15. E pa 20. Chalòm ipokrizi, pa chalòm. Poukisa? Oh. Twòp kòve, twòp defo. Twòp kòve. An pral lave asyèt nan syèl la. Watatè se pou nonm. Jamè! M ap gade, m ap dòmi atè, gwo wòs k ap dòmi atè tou bò lakay la. L ap pale mal, m pale mal tou. Ou pale l mal bak. Epi nou tou lè de ap dòmi atè. Kay li koule, kay mwen koule. Li gen 400 goutyè, m gen 800 goutyè. 4 2. M bat li. Men m bwè dlo tou. Pa veye m. Sa pa ka pale w mal nan menm eta avè w. Ameriken batize a laj de 2 mwa. Fransè a batize a laj de 3 mwa. Bò lakay la, nou gen Ti Klozik batize a laj de 40 an. On foutbolè. E lè y ap batize l, pòt pè a fè l mal. Pè Klozik pi lou kon sak sèl. L ap bay devan Afriken yo, Afriken yo. Li gen parenn, li gen marenn. Li gen malèz. Li gen parenn, li gen marenn. Wi, moun odasyez wi. Des moun 50 ans d'âge. Audacieuses aussi. Fransè a kouche, fransè a kouche an fransèz. Fransè a kouche an fransèz. Géraldine, poussez, poussez cet enfant, poussez cet enfant. Je vois, je vois cet enfant dans la billboard. Yo, ti moun nan ekran. M ale akouche m tou avèk zo isi. Pouse, Sonia, pouse! Pouse! Fon timoun. On pil twalèt dèyè l, kòm gran frè l. Bagay la rèd! Oh Jezi!